Bonsoir, Madame Lynn. Bonsoir avèk tout moun ki pran le soin, ki ap tande m. Fanm Eklere te fè yon pòs epi mwen te chwazi pou mwen te kapab pale. Pale paske mwen santi ke gen moun ki nan sitiyasyon an, gen moun ki te viv menm moman an, ki gen dwa pa chwazi pale, men nan moman an m chwazi pale. Mwen te gen grand sè mwen ki t ap viv avèk manman m, avèk bòpè l, se te nou twa ki t ap viv ansanm. Epi, bon, manman, byen ke anpil difikilte, manman m pase anpil peripesi, paske li te ansent, li te konn ap pran kou, bòpè m te konn ap bat li nan vant avèk sentiwon. Epi, bòpè m te chwazi pou li te konn ap viv avèk gran sè mwen ki te genyen 10 an alepòk. 10 an. Li te konn ap viv avè l. Ou mèt di l te konn ap viv avè l, ki sa l te konn fè l, Taïna Desravines, fè moun yo konn non w. Paske ou konnen, yo pral vire sou mwen pou yo di Lynn ap fè koze. Pale, se ki moun ou ye e ki kòman l te viv a sè w la ki te gen sèlman 10 an an, bòpè w. Mwen se Taïna Desravines. Donk, bòpè m te chwazi fè bagay avèk gran sè mwen ki te nan kay, ki t ap viv menm kote avè l, menm kote avèk manman m. Non sèlman bòpè m sa a, li te konn ap kase gwo bout bwa e fèy pwa kongo avèk bwa pwa kongo li te konn ap bat li. E lè li bat li lè konsa, manman m oblije te konn ap sere pou li ap benyen l. Paske si li wè manman m ap benyen l, donk l ap vire sou manman m pou li bat manman m. Malgre li te konn ap fè bagay avèk gran sè mwen nan kay lan, li te konn ap matirize l e li pa t gen dwa pale. Lè gran sè m ap eksplike manman m kisa mari l ap fè l, donk manman m te konn oblije ap mete dwèt li sou bouch li pou l ap di gran sè m nan pa pale fò. Paske si li pale fò, mesye a ap tiye gran sè m, l ap tiye manman m. Dayè, menm mwen li te konn fè menas tou. Sa vle di lavi nou te toujou an danje. Donk manman m pa t ka rakonte moun sa, manman m pa t gen kouraj pou l te pran desizyon l, pou li te pote plent, pou l te al di men sa gran sè mwen ap sibi. Non sèlman bòpè m te konn kouche gran sè m, li te konn fè frè l kouche l. Sikatris yo, yo rete la, paske non sèlman se menm bòpè m sa ki koz ke manman m anba tè, paske li bat li, li tèlman te konn bat li anpil, bat li anba ti vant, donk jiskaske l ale lopital, lè li retounen lopital, doktè di l fiyèl li pete, yo pa ka fè anyen pou li ankò. Donk se te konsa. Taïna Desravines, ou vle di m bòpè w la tiye manman w? Wi, bòpè m tiye manman m. Èske w ka di nou non bòpè w la? Géné André. Kòman l rele? Géné André. Géné André. Èske l vivan toujou? Wi, li vivan toujou. N ap mande Polis Nasyonal Dayiti. N ap mande dwazimen, jan w wè m di w la, m gentan mete w an kontak ansanm avèk dwa de lòm, paske kidnapè a pa ka ap mache epi manman w anba tè. Gelin André? Gelin André, se konsa. On moun ki konn Gelin André, fè lapolis konnen. Ou menm pataje videyo sa a, paske kidnapè a pa ka mache. Kontinye pale avè nou, Taïna. Epi li tiye manman m, donk gran sè mwen ki toujou ap viv de sikatris yo paske li pa janm ka vrèman jwenn yon moun ke li ka konfye l pou li pale e li pa janm jwenn yon moun vrèman ki pou wè ke sa ke li te sibi a, donk se yon bagay ki vrèman e touche, touchan, donk se yon bagay ki vrèman sakaje lespri l, donk li sipoze te ka jwenn yon moun ki pale avè l e oryante l pou l te kapab jwenn yon èd. Malerezman, donk moun ki te fè zak lan, li toujou la, li ap viv, men gran sè m nan, li toujou ap viv ansanm avèk sikatris yo, e sikatris yo vrèman fè anpil enpak sou li. Donk, ki fè li pran anpil echèk nan lavi l, li pase anpil mizè avèk, okontrè, li genyen yon timoun ki te genyen 2 zan, yo te tante vyole l tou, paske lè l ale lopital avè l, l ap fè twalèt li, l ale lopital avè l, yo di l ke yo te vyole, yo te tante vyole timoun nan, men lè li rive lakay li, li pa vrèman ka detèmine, li ka di kiyès ke li sispèk ki te fè sa. Donk, se yon bagay li vrèman pran a la lejè, vi avèk chòk ke li genyen deja, donk li vin pè pale, li pè pou l vrèman pou l ta reyaji, pou l ta di bon, men sa ki fè l mal, fòk li jwenn yon moun pou l pale, fòk li jwenn yon moun pou l konfye sa, pou yo kapab ede l. Donk, mwen vrèman, mwen di mèsi avèk Madam Lynn, Ti Koze avèk Lynn, mèsi avèk Fanm Eklere ki te ban m chans pou mwen te kapab pale, pou mwen te kapab eksprime, paske non sèlman gran sè m nan genyen sikatris la e mwen menm mwen genyen sikatris la, paske chak jou souvni yo ap monte nan tèt mwen, paske gran sè mwen konn di ke bòpè m konn retire sèvyèt ijyenik sou li, sa vle di lè li gen règ li pou l viv avè l. Sa vle di grand sè m sibi anpil e jiskaprezan sikatris yo jan m di nou an li toujou rete la paske mwen menm se vre ke mwen te konn tande, mwen te konn viv reyaksyon yo men se pa mwen menm fizikman ki te jwenn li men m santi ki ravaj sa fè nan mwen, kijan sa li ravaje m, kijan ke li fè m mal, donk se yon sijè m toujou pè pale avèk moun, donk m toujou pè abòde l avèk moun, men ki vrèman blesan, ki vrèman touchan. Respire, respire, respire. Nou la pou n sipòte w, nou konnen kisa w ap viv la. Wi, se vrè, li vrèman emosyonèl, mwen menm tou, chak w ap pale ansanm avè m, se toujou menm bagay la ki lè kòmsi ou santi move souvni sa yo vini pi plis nan ou menm. Mwen kòmanse santi yo pandan m kòmanse ap grandi. Lè m te timoun, yo pa t vrèman te konn fè enpak sou mwen, paske m pa t vrèman te konnen an reyalite kisa sa ye. M pa t vrèman, paske pliske non sèlman manman m te konn ap sere sa, e gran sè m nan tou te konn ap sere l, li pa vle pale l. Men lè m, chak fwa mwen tande yon timoun ke yo vyole, yon moun ke mari l, pwòp mari l koz li ale anba tè, tiye l. Donk tout sa yo, yo toujou, chak mwen tande pale de sa yo, mwen toujou gen yon resantiman, se kòmsi m ap reviv bagay yo. M ap swiv gran sè m ki ap pale a manman m, ki ap eksplike manman m fè a, e manman m ki ap mete dwèt li sou bouch li pou l ap di gran sè m pa pale fò, paske si w pale fò Jenny ap tiye w. Donk sa yo, yo vrèman, chak jou, depi genyen yon istwa konsa ki ap rakonte, yon moun ki viv yon sitiyasyon parèy, souvni yo, yo toujou rete nan tèt mwen. E yo toujou, jiskaprezan, k ap fè gwo ravaj nan mwen e nan gran sè m nan tou. Èske sa te rive nan, te pase nan lide nou, bon, kòm manman w mouri tou, èske sa pase nan tèt ou pandan w gran pou ta pote plent? Èske? Èske sa pase nan tèt ou pandan kounye a ou menm ou vin gran pou ta pote plent pou André, kòman l rele? Géné André. André Géné. Èske sa te pase nan tèt ou pou pote plent pou li? Sa pa t pase nan tèt mwen pou mwen te pote plent, paske mwen gentan, mwen gentan, tout moun ap di m sa tou ke li gentan two ta. E anplis, pliske mwen gen yon ti sè m ki se pitit li, donk yo toujou ap di m fòk mwen pwoteje ti sè m nan pou mwen pa pale de sa. E anplis tou, vi mesye a te gentan fè nou menas deja, donk pou nou pa reyaji sou sa, chak moun ke m rakonte istwa lan, yo toujou di nou, donk se pa pridan pou nou ap rakonte yon istwa konsa, anplis li gentan two ta pou w ta di yon bagay konsa, pou ta parèt, pou ta pale sa, pou devwale sa, donk li pap bon pou ou, li pap bon pou gran sè la tou, donk mwen toujou jwenn moun ki ap di m sa. Se sa sosyete a fè nou, yo toujou fè nou kwè ke, yo toujou montre nou gon grenn zanno ka òfèv pou n pa pale. Nou pa prete twòp paske ou konnen n ap fè rès la nan live, Taïna. Men ki mesaj ou ta renmen voye avèk chak grenn moun ki pa t anvi pale apre ou menm avè m te fin gen konvèsasyon, kisa w ta voye di yo? Kisa pale a fè pou ou? Kisa kounye a denonse a fè parapò ansanm avèk ou menm jan w te santi w avan? Alò, m ap di yo, m ap di chak paran oubyen chak moun ki sibi yon ak konsa, fòk ou kapab pran kouraj ou pou pale, paske lè w pa pale a, li fè plis dega nan ou ke lè w pale a. Pa rapò avèk jan ke mwen te ye pa oparavan, mwen santi ke mwen genyen yon ti souf, mwen santi ke mwen plizoumwen, paske m te vrèman, sa te vrèman fè enpak sou mwen, paske mwen pa t ka pale, mwen pa t ka reyaji, mwen pa t ka di anyen, tout moun te toujou t ap bloke m pou mwen te pale, men aprè ke mwen fin pale avèk Madam Lynn, donk mwen te vin santi ke aprè m te fin fè kòmantè lan tou, mwen te santi ke omwen ke mwen rale yon souf, mwen respire paske mwen te wè ke jan moun yo t ap di ke li two ta pou mwen pale de sa, donk se pa vrèman, li pa two ta vre. Lè fè a fèt, lè bagay lan rive nou, fòk nou toujou ka pale pou nou eksprime nou, pou nou di men kisa.